Salut, bonjou, bonswa tout moun, se Joley. Jodi a mes amours, mwen pote pou nou yon bèl ti videyo. Ah wi, mwen vin pale nou de malere e malerèz. Deja m mande w mes amours, pran ti chèz ba w pou vin tande, pou vin pran konsèy. Ok cheri mwen yo, men avan m ale pi lwen, m ap pwofite remèsye tout moun ki toujou like, ki toujou abòne e ki toujou kite yon kòmantè. Mèsi. E ou menm ki fèk parèt sou chanèl la, deja m swete w la bienvenue. Ou lakay ou, ouvri kò w, fè sa ou vle. Kesyon mwen ta renmen poze ou menm, wi, ou menm menm k ap gade videyo a kounya la, kilè ou kapab di yon moun li se malere, kilè ou kapab di yon moun li se malerèz? Ok? E wa fè m repons lan nan kòmantè la. Dakò. Mwen, m kapab di, lè yon moun malere, se sa yo souvan di, se lè moun nan pa gen kòb. Lè yon moun malere, se lè moun nan pa gen yon kote kèlkonk pou l rete. Men, èske tou moun yo pa konfonn povrete avèk malere? Paske yon moun ki pòv, moun sa pa posede anyen ditou. Ou ka malere, ou gen kote pou rete. A wi, ou ka malere, ou gen kote pou rete. Men yon moun ki pòv, li pa gen yon andwa menm pou l dòmi. L ap mache tout kote, l ap mande. Ok. Men pou mwen, malere a li menm, jan yo ba l non an, e li pa defini vrèman, fizikman, m kapab di sa. Li pa defini sou vizaj moun. Paske gen yon pakèt moun ki malere, ki toujou kenbe yès yo, ki toujou kenbe frechè yo, kenbe prestans yo. Moun sa, se di pou l di w li malere. Se pa paske w malere pou w oblije leve chak jou, ou pran figi w, ou fennen li. Ou pran figi w, ou fennen l tankou moun ki grangou. E depi moun nan pase wè w oubyen e li wè w sèlman nan lekòl la, kèlke pa, m pa konnen, li gentan wè vizaj ou make ou gen pwoblèm. Ou ka chaje ak pwoblèm epi ou still ap rele sou kò w. Vizaj ou still fre. Ou pa kwè sa? Ou pa rete kwè sa? Alò konsèy mwen pou nou, se pa paske chak jou ou leve, ou pa vrèman gen yon mwayen nan men w pou ta fonksyone, pou w oblije pran vizaj ou lage l nenpòt fason. Pou pran vizaj ou, ou lage l nenpòt fason, depi Majori wè w, li gentan wè, a, entèl ou gen pwoblèm. Wè lè w pa gen posiblite, lè w konnen w se malere, konsa epi ou se yon moun ki renmen pwòpte, ou pa tann vizaj ou nenpòt fason, e gen yon pakèt moun ki twonpe de ou, ki panse w gen posiblite, e poutan ou se yon moun k ap chèche lavi menm jan ak tout moun. Lè w nan lari a, ou gen dwa sal, men kon w ap antre lakay ou, ou gentan fre, ou gentan pwòp, ok. Menm jan ou nan lari a, w ap chèche lavi a, pa oblije pou ou toujou, po w toujou blanch. Gen yon frechè ou ka mete sou ou. Ok. E avèk menm frechè sa, ou ka sezi wè, moun k ap gade w sou aparans ou, k pa konn afè w vrèman, ki panse w gen posiblite, ou jwenn yon travay san w pa menm redi menm. Ok. Tandike, ou te vrèman nan nesesite travay la. Men, moun yo tèlman ap chache moun e pou mete nan travay, ap gade moun sou aparans, ou menm ki malere a, ou pase pami lafoul. Poukisa? Paske gen yon fason ou te kenbe tèt ou, gen yon fason ou te konpòte w, gen yon fason ou te jere prestans ou, jere frechè w, e moun nan twonpe. Epi, li di, fason mwen entèl, entèl ka okipe pòs sa byen. Ok? Epi, nan renmen gade moun sou aparans, epi se bon chans pou ou, ou pase wi. Ou pa konn sa. Men, lè w pran vant ou, ou pase yon gwo bout kòd ladan l, yon vye wòb sou ou, Oubyen ou pran pantalon, ou rive anba pye w, on vye malere ou ye deja. Ou pa fè respè w, ou lage figi w nenpòt fason. Gon pakèt opòtinite ou ka pèdi. Tandike ou se on malere, paran w fè anpil efò avè w, li mete w lekòl, hein, li ba w on pakèt bagay li fè nan lavi w, ou gon pakèt entèlijans, ou ka reyisi. Ou tèlman pran kò w ou tann li nenpòt fason, ou pèdi on pakèt opòtinite. Ou mare. Sitou nan mond sa w ap viv la kounye a. Mwen yon mond aparans li ye. Paske moun yo plis gade moun sou aparans. Ou ka sezi wè w dekwoche yon djòb nan aparans sèlman wi. Paske ou tèlman te toujou fre, ou kenbe frechè w. Pou sa sèlman moun nan rele w, li ba w djòb la wi. Epi w se yon malere ki pretansye, ki eklere, ki edike, ou jwenn djòb la wi. Ou pa ka malere pou w pa resi, pou ou pa enterese ak lekòl. Men non, lè w konnen w pa gen posiblite nan men w, se pou w degaje w met yon bagay nan tèt ou. M konnen vre gen moun ki pral di bon si paran moun nan pa ba l posiblite a, m konnen gen timoun paran mete yo lekòl yo pa rete, men se aprè y ap regrèt dèske yo pa t rete. Men ou menm, paran w pa gen posiblite, li te fè tout efò a, l mete w lekòl, e ou se yon malere ki eklere, ki toujou kenbe frechè w, ou ka sezi wè pa aparans ou jwenn yon djòb. Nou evite tann vizaj nenpòt fason pou dan griyen, men non l p ap bon. Hein! Lè w fè l konsa, chans prale lwen w. Chans prale lwen w. Ok? Men ou menm ki yon moun konsa, ki eklere, e ki p ap lage vizaj li menm lè li pa gen posiblite, depi entèl wè l, li gentan wè l pa gen posiblite a, e rete konsa. Ok? Rete konsa. Paske pa gen moun ki fèt tou rich. Ou travay, ou fè lavan meton w pou w rive kote w prale a. Mwen konnen gen moun ki pral di, ah, m gon maleng, m pral sere maleng nan, nan fè sanblan, kijan m ap fè delivre? Kijan m ap fè delivre? Ok, moun sa w ap tann pou delivre la, Bondye li ye? Moun nan pa Bondye. Moun nan pa Bondye, li pa ka delivre w. Men moun sa w ap tann pou delivre w la, li ka fin delivre w la, epi li poko menm rive nan deyò a, twa ka moun konnen li sot delivre w. Ou tèlman te wè yon fason ou se lage vizaj ou. Ou prefere moun nan ap mache sal non w konsa pito? Ap kritike w konsa? Sof si ou ta yon I don't care, ok? Pou ta dakò yon moun ki fèk sot lonje men ba ou, ki ede w, li poko menm rive deyò al kòmanse pale anpil, men sa l sot fè pou ou, men kòman l sot delivre w, ok? Sof si w ta yon I don't care, pou sa pa ta ba ou pwoblèm. Li t ap pi preferab si ou menm ou goumen ak lavi a, ak swè pa w k ap sot nan fwon w, ou redi, ou fè kòb ou, epi ou leve atè a. Ok? Paske pa gen moun k ap redi pou li pa jwenn yon rezilta demen. Avèk w ap tann moun vin lonje men ba ou, apre sa, li kòmanse pale anpil. Se pa tout lè kritik fè byen pou moun. M konnen gen kritik ki ede moun avanse, men gen de kritik, ah. Ok mes amours, ou deja konnen w se yon pitit sòyèt e ou deja konnen w pa gen mwayen nan men w. Non malere a, li pa ka yon pwoblèm pou ou paske ou entèlijan, ou konn kote w vle rive, ou konn kote ou prale. Alò, w ap travay pou sa. Men sa m ap mande nou, se evite kite mo a plake la nan vizaj nou. Depi moun nan wè w sèlman l gentan wè afè w pa bon. Fè anpil efò ak tèt ou, ou kapab. Ok? Nou kapab. Dakò mes amours? Se pa paske ou pa genyen pou tann vizaj ou. Men non, ou entèlijan, ou lekòl, e depi tèt ou poko koupe, ou espere mete chapo. E w ap mete l. Depi ou gen detèminasyon, gen volonte a, w ap mete chapo a. Ou pap ka fè tout vi w, ou rete la nan povrete a. Ok? Byen ke talè a m te poze nou yon kesyon, m di nou èske ni malere ni povrete se menm bagay la yo vle di? E m panse m ap jwenn kèk repons kanmenm paske mo yo similè anpil. Ay, mo yo similè anpil, ok? Sa ka rive pandan m ap pale a m ba nou ti poul. Bon, antoulèka. E dakò mes amours. Ou ka bèlè fèt nan yon fanmi ki pa gen mwayen, ok, epi ou still kenbe frechè w, ok. E deja, paran, m konnen gen kèk paran, menm lè yo pa gen posibilite a, yo fè tout mwayen posib yo pou yo met pitit sa nan yon bon lekòl, pou yo fè edikasyon pitit sa. Ok, se la timoun sa lè l pral lekòl, li nan yon bèl lekòl, se vre yon bon lekòl, men li pa moun regle anyen pou li, li konn sa l ap chèche, li konn sa l bezwen. Li pa gen pwoblèm si l pral nan lekòl la avèk lavanm metanm li. Hein? Li pa gen pwoblèm sa. E gen lòt timoun ki vrèman apresye sa. E konsa tou, w ap jwenn gen moun k ap fè stil la, ap fè yon pakèt enteresant ak vizaj yo, bagay sa yo, ap kritike w. E se la ou pral beni an, paske e pa tout kritik ki fè w pa avanse. Gen kritik, e se bonè, se chans yo pote pou ou, paske dèfwa li vrèman bon pou ta jwenn yon moun ap kritike w, pou w ka jwenn bout siksè w. Pou moun nan la, l ap lamante, l ap lamante, l ap kritike w. Sa bon tou. Paske ou se yon moun ki pa vrèman gen mwayen, ou fè tout mwayen posib ou, ou vin lekòl la, w ap mete bagay nan tèt ou, epi lòt la menm, kòm yon vye epav, li pa konn sa pou l fè, se kritike w. L ap beni tank siksè w. L ap mete lwil nan tank siksè w. Ok? Lè sa a ou menm, e ki pa moun sa regle anyen pou ou, ou konn poukisa w la, ou konn sa w vo, ou konn sa w vin chèche, ou pa gen pwoblèm avèk lavanm metanm ou. E dèfwa tou, si se pa ou menm, jan m sot di talè a, ki di moun sa ou se yon pitit sòyèt, yo twonpe w. Ok, m konnen gen yon pakèt malere, malerèz la ki fè yon pakèt efò. Yo fè yon pakèt efò, e yon moun ka toujou wè moun sa nan lari, li panse l gen ti posiblite a nan men l. Men poutan se pa vre, se efò l ap fè ak tèt li. Ok? Jan m sot di nou an, se pa paske ou poko vrèman gen posiblite nan men w pou w oblije lage vizaj ou nenpòt kòman. Ok? Si w te konsa, eseye chanje. Eseye chanje, fè efò ak tèt ou. L ap vrèman bon pou nou. Ok, mes amours? Alò, se te ti konsèy sa a m te pote pou nou jodi a. Ok? E m espere ou te enjoy li. E si w te renmen videyo a, ba li yon like. Ede m pataje l ak yon fanmi w, yon zanmi w. Ankouraje m, m ap travay pou ou. E si w ta vle bliye non m, rele m la belle Jolie. Fanm ki p ap sispann motive w la, e fanm ki p ap sispann pote bon ti konsèy pou ou a. Epi, baw! Well, au revoir. Au revoir mes amours. Bye bye. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to.